Bonjour tout le monde. Maten an m leve la, m sot deyò a. Deyò a tèlman fè frèt. Epi m tou ap panse avèk homeless yo, moun ki pa gen kay yo, moun ki nan peyi etranje k ap dòmi anba pon, ki ap dòmi nan lari, gen moun ki gen timoun avè yo, pa gen kote pou yo rete. M toujou ap di Bondye, kòman moun sa yo fè? Ou menm ou gon kay, ou wè kòman l fè frèt deyò a, ou gen posiblite pou w ouvè air conditionné w pou mete l sou cho lè l fè frèt, sou frèt lè l fè cho. E moun sa yo podyab pa gen chans sa. E m ap di Bondye kòman moun sa yo santi yo. Na va priye pou moun sa yo nou menm, Bondye fè gras, paske gen sitiyasyon e nan lavi w li vrèman di. E di Bondye mèsi tou. Kèlkeswa menm yon chanm kay, yon basement, jan moun yo renmen kritike moun nan, ou genyen pou dòmi, s on gras Bondye fè w, paske gen moun nan lari a, timoun, fi a timoun, gason, pa gen kote pou yo dòmi. Na va priye pou yo, se sa m te anvi di nou maten an. E di Bondye mèsi pou chak sa li fè nan lavi nou. Paske antan nou menm nou nan sitiyasyon difisil pou nou, gen moun ki pi mal pase nou. Se sa m te anvi di nou maten an. Bonjour e tout moun. E m konnen nou kontan TikTok pa bani nou gen 3 mwa ankò. An nou selebre lavi. Bòn joune tout moun. Bye bye.